Yon moun ka mete w deyò lakay li, mete w deyò nan lis zanmi l, bloke w tout kote sou rezo sosyo, mete w deyò nan lis fanmi l, revoke w nan yon djòb, fè w pèdi yon opòtinite biznis. Men èske w konnen pèsonn pa gen kle lavi w, pèsonn pa gen kle avni w? Gade sa Apokalips 3 vèsè 7 di, Voici ce que dit le Saint, le Véritable, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et personne ne fermera. Celui qui ferme et personne n'ouvrira. Zanmi, lavi w gon sèl kle, kle sa nan men Bondye. Se sèl li menm ki ka mete moun deyò e si l di w antre, pèsonn pa ka fè w soti. Menm si lapli pwoblèm ap mouye w, menm si dlo kalamite pase pran sa w posede, ou pa deyò. Eksperyans moutre, lè yon moun fèmen pòt sou ou, anpil fwa pòt sa ki fèmen an fè w mache nan koulwa distribisyon lavi ki pral debouche sou plizyè lòt pòt, pafwa yo tout louvri ansanm. Gen de pòt Bondye pral louvri pou ou, ou pa t ap janm wè pòt sa apati de kote w te ye a. Ou pa t ap janm wè pòt sa si w pa t nan lari. Kèk fwa, fòk se yon moun ki pouse do w pou w soti, pou w ka wè sa k deyò a k ap tann ou. Apocalypse 3 vèsè 8 di nan vèsyon Martin, Voici je t'ai ouvert une porte, et personne ne peut la fermer. Gen de pòt ki louvri pou ou, se Letènèl sèlman ki ta ka fè pòt sa louvri. Gen de moun ki di w wi m ap ede w, pa gen okenn jan sa te ka posib ot ke Bondye ki louvri pòt kè l. Lè Bondye deside se jou delivrans pa w, kèlkeswa jan yon pòt fèmen l ap louvri. Sòm 107 vèsè 16 eksplike sa byen, Car il a brisé les portes d'airain, il a rompu les verrous de fer. Sa vle di si se Bondye k kanpe pou ou, menm si yon pòt te fèt an fè, menm si yon pòt te kondane ak beton, l ap louvri. Kontak, zanmi, relasyon ka louvri yon pòt pou ou jodi, yon ti pwoblèm fè yo fèmen l sou ou demen. Lè n ap priye, ann mande Bondye pou l mache avèk nou, menm jan l te mache ak Sirus, jan nou li l nan Ezayi 45. Ainsi parle l'Éternel à son oint, à Cyrus, qu'il tient par la main, pour terrasser les nations devant lui et pour relâcher la ceinture des rois, pour lui ouvrir les portes, afin qu'elles ne soient plus fermées. Je marcherai devant toi, j'aplanirai les chemins montueux, je romprai les portes d'airain et je briserai les verrous de fer. Men, ki kote pòt Bondye ap louvri pou ou a plase? Ann retounen nan Apokalips 3 vèsè 8. Mwen renmen vèsyon Louis Segond an pou yon sèl rezon, paske l bay pozisyon kote pòt la ye a. J'ai mis devant toi une porte ouverte. Zanmi, pòt ki louvri pou ou a devan w, non, li pa dèyè w. Anpil nan nou ap chache pòt avni nou dans le passé. Relasyon w te genyen, nivo w te genyen, men kijan bagay yo te ye, epòk sa m ap di w la, sa w te genyen w pa genyen jodi a deprime w. Apokalips di w pòt ki louvri pou ou a devan w, pòt dèyè a fèmen. Sispann lamante devan yon pòt ki fèmen. Kèk fwa, menm si se men yon moun ki fèmen l sou ou, li posib ke se Bondye ki fè fèmen l pou louvri yon lòt. Pandan w ap viv sou tè sa a, gen moun ki ka fèmen pòt sou ou, mete w deyò. Men nan syèl la, p ap gen pèsonn k ap ka fèmen w deyò, paske Labib di p ap gen koze pòt fèmen sa a ankò. Y ap rete tou louvri. Koze pòt fèmen sa a, l ap tou fèmen. Men pou w ka antre nan pòt syèl la, gen yon pòt sou tè a pou w evite antre. Ke Bondye ede w antre nan ti pòt la, ki pral mennen w nan vil 12 pòt yo, kote okenn pòt p ap janm fèmen devan w, kote pòt avni w ap louvri pou letènite.